Bonswa tout moun. Jodi a la nou vin moutre w kòman ou kapab retire yon fon ki dèyè yon foto byen rapid, byen rapid, san okenn defo. Paske gen de imaj ou retire fon an, ou wè li parèt yon ti jan defòme pa rapò a sa w te bezwen. La nou moute sou sit la, nou klike sou sit Google, nou klike Remove BG. La se la nou jwenn li, nou klike sou premye lyen an, li mennen nou la. Lè nou rive la, n ap tann toujou pou nou wè la, li ban nou kote pou nou kapab telechaje imaj n ap genyen pou nou retire fon an. Nou klike sou li. E la nou prale nan galri telefòn nou pou nou kapab pran imaj ke nou bezwen an. Nou klike sou galri, nou pral chache yon imaj pou ou kote ou pral wè kòman operasyon an pral fèt. La nou klike sou imaj sa, la boum, imaj la pral kòmanse parèt la. E maji ap fèt pou fon an kapab retire. Wè, faw. San okenn defo, pa gen okenn ti kras ki rete. Li siprime background nan byen rapid. E nou kapab wè l parèt byen bèl. Men nan fòma nou kapab telechaje yo si nou vle. Sa se gratis. La nou klike sou li. Epi nou telechaje imaj la. Boum. Epi nou pral moutre w imaj nou genyen an. Men imaj la. Sa se imaj, sa se sa nou te genyen an avan, men ni. Epi, men lòt imaj la. Wè, san okenn defo. La, ou kapab wè kòman e travay la byen fèt. Se konsa, e nou te pote videyo sa pou ou, pou nou moutre w e kòman ou kapab retire yon background oubyen yon fon dèyè yon foto. La, si w travay la mal fèt, ou kapab siprime l. Epi ou enpòte yon lòt imaj pou w kapab e reyalize sa w bezwen. Mwen di nou mèsi paske nou te gad videyo sa a. A la prochèn.